Sa w ap gade la a, se yon operasyon dwòn, misil, gwo materyèl de gè. M pral eksplike w nan ki kondisyon operasyon sa l ap fèt. Ou pral sezi wè ki valè bagay nou gen ann Ayiti. Kenbe kò w, ou pa bezwen ko chita. Lè pou chita m ap di w. Bon, èske w konnen Ayisyen ki soti Ayiti al Etazini sou bato yo, ou konn sa k rive yo dènyèman an? M pral eksplike w. Ou pral wè bagay. Se vre gen anpil Ayisyen ou konnen deja ki soti Ayiti k al Etazini sou bato, ou konn sa, men gen gwo risk. Ou pral wè ki sa k gen nan bagay sa a e kòman tou on moun dwe pran tout prekosyon kil fo pou evite kèk bagay. Men kòman w t ap santi w si w ta gen yon moun yo depòte nan prizon Etazini, madanm, pou w ta aprann se lòt moun ki nan prizon an k fè yo depòte l? Di m kòman w t ap reyaji. Pale avè m. Depòtasyon w wè yo fè avanyè la a, Humm. Se yon gwoup moun nan prizon an k fè yo fè depòtasyon an wi. Ou pa ka pa sezi bagay sa non. Antretan, m pa konn si w te konn nouvèl la, se André Michel wi ki ap dirije peyi a. Mesye sa gen pouvwa pase Ariel Henry wi. Eh eh! Bon, kwè m si w vle, ou pral sezi. Ou pral wè koze. An palan de Ariel Henry, mesye a mande padon wi. Woy! Wi. Mesye a mande padon, l ap yon ekòl la, yon ekòl la, wi, li te pale Ayiti, Badio, blablabla. Gen koze k ap di, m pral vin avè yo pou ou. Wi. Bon, dosye Izo ki touye madan Manno, anpil moun ap pale. Men m pral vin ak verite a pou ou. Bonjou, bonswa entènèt. Kouman nou ye? Mèsi paske w kontinye ap sipòte travay sa, pa bliye sa se travay ou. Antretan kite m salye tout moun ki an Ayiti, tout moun ki an Repiblik Dominikèn m pa ka bliye w. Gon moun ki espesyal m ap salye, m poko ap site non l non, Bahamas. Canada represent, mwen vrèman apresye sa, mwen vrèman renmen lè nou kontinye ap kòmante, di m kisa pou n ta korije nan travay sa. Operasyon sa w ap gade la a, Bon, kite m kite w fin viv li anvan m eksplike w. Ann gade. Alo, alo. On voye swa 5 sou 5. Faites le repérage de cette zone ciblée. Le drone va se déplacer sur un rayon d'action de 600 kilomètres à une altitude de 500 mètres. Je t'enverrai les informations. Mon général. Oui, lieutenant. Il y a des chars armés jusqu'aux dents qui approchent à plus de 30 kilomètres heure. Ils sont à 513 kilomètres de distance à notre base. J'attends vos ordres, mon lieutenant. Utilise le Basha L225 pour les neutraliser. Je contrôle la situation. Bien dit, mon lieutenant. Se yon gwoup jèn, chaje ak talan, chaje ak pèfòmans. Ann imajine jèn sa yo jwenn materyèl. Ann imajine jèn sa yo jwenn bagay, ki bagay yo t ap fè? Ou pa fyè de yo? Ti mesye kenbe la. Si w gen kontak mesye sa yo, pa bliye kite nan kòmantè pou nou paske m ap chèche kontak yo, m ap chèche yo kou chen fou. Mwen menm, kèlkeswa fòm li ye a, m prè pou m sipòte nèg sa yo nan travay ke y ap fè a. Nèg yo gen talan e mwen respekte sa. Fè m jwenn kontak yo si posib. Por favor. Bon, an palan de operasyon lapolis, kounye a ann tou byen rapid ba w enfòmasyon sou Izo. Bri kouri nouvèl gaye, Izo touye madanm Manno ki se dezyèm chèf nan baz 5 segond. Anpil moun ap rele mande sa k pase, èske se vre, konfime pou mwen kòman bagay la ye. Paske anpil moun konnen kisa nèg sa yo reprezante nan peyi a an tèm de moun yo ye a byen sur. Bon! Enfòmasyon sa a, malgre tout kontak ki fèt avèk Izo jiskaprezan, konfimasyon yo poko ka vini men Izo li menm mete deyò on videyo pou l montre kòman l ap trip nan baz li, donk pa gen goumen pete antre yo. Ann swiv. Donk, daprè konfimasyon Izo, pa gen anyen, pa gen goumen. Men kote rimè sa soti? Pa bò lakay nou yo toujou di dife pa konn leve san van. Humm gon bagay. Gon bagay yap kache nou. E trè byento nap vin avèl pou ou. Bon! Poukisa mwen di ke se André Michel kap dirije peyi Dayiti? Anvan m vin ak kesyon depòtasyon an pou ou kiyès ki fè depòtasyon an? Ou te tande deklarasyon André Michel la? Ah bon? Tande sa. Nou revoke òfelen Vincent paske se misye ki kenbe prizonye politik yo nan prizon. Nou revoke òfelen Vincent paske se òfelen Vincent ki anpeche dosye Petro Caribe avanse. Se li menm ki te anpeche dosye masak Lasalin, Bèlè. Nou fè revoke l paske nou di nou pa nan anyen a misye, paske se li k bloke dosye asasina Martine Dorval. Men sa k SDP a. Nou konkrè, n ap pote rezilta. Nou kòmanse moun k ap pale, n ap pote rezilta. Akò politik sa se akò pèp la. Sa se twokèt acharne. Se akò politik sa paske nou di nan akò sa peyizan yo ap reprezante nan konsèy elektoral la. Laprès ap reprezante nan konsèy elektoral la. Gen de moun ki te di fòk laprès pa la, nou di fòk laprès la. Nou siyen akò politik sa paske nou di dyaspora fòk li patisipe nan konsèy elektoral la. Sa vle di, men dezyèm rezon ki fè nou siyen akò politik la, se tout sa yo, yo nan akò politik. Ou tande mesye a di se li ki fè revoke 3 moun ki si enpòtan konsa nan yon peyi? Bon kiyès ki gen pouvwa sa apre yon prezidan? Rete. Pou yon nèg gen pouvwa pou fè revoke yon komisè gouvèneman, yon minis jistis, yon sekretè jeneral konsèy dè minis ki li menm te nome par le prezidan? Ey, écoute moi, ouvè je w tande. Ouvè je w pou wè sa k ap pase. Si w panse se Ariel k ap dirije monchè ou twonpe w. Non. E se pa mwen k di l, se mèt André Michel, responsab sektè demokratik e popilè ki fè deklarasyon l. M pa la pou m jije, men ou menm di m sa w panse. Mph. Bon! Byen rapid, ann fon kout pye Ozetazini pou n konnen depòtasyon sa yo ki te fèt la kòman yo te fè fèt. Sa trè trè enpòtan. Yon goumen pete nan prizon an daprè tout enfòmasyon ki vin jwenn nou. Goumen sa fèt akoz dè Ayisyen ki yo menm ap rele anmwe paske gen kèk moun yo relache epi yo menm yo nan prizon. Sonson, Majori, kite m di w Christela pitit, lè yo lage w se yon favè yo fè w wi. Kote w ka manifeste, w ka goumen, w ka sesi, w ka sela, se lakay ou wi. Ou pa ka nan prizon machè. Pou w ap fè manifestasyon, pete goumen pou yo ka lage w. Ou gon fèy ou pèdi. Christela, akoz de ou, ou wè valè moun yo depòte? Wi Jesibon, akoz de mank de konpreyansyon w, manke pasyans ou, ou wè valè moun yo depòte, John? Èske w wè aksyon w? Ou wè aksyon w, Filemon? Ou te ka fè yon ti tann tou piti. Yo pa t ap depòte ni ou menm ni moun sa yo. Apre tout mizè w fin pase Jakòb, ou sot Chili pou pran tout peyi sa yo a pye, ou riske lanmò, ou brave danje pou rive Meksik, ou rantre Ozetazini. Se sa w fè? Ou pa wè w mechan? M espere ou menm Joana ki pral rantre. Ruth. Maxo, avè w m ap pale. Ou pral rantre nan prizon an. M espere w pa fè menm derespektan sa a. Malerezman, Christopher nan prizon an men l pap ka tande m paske l pap gen mwayen pou l tande sa m ap di la a. Pou l ta konprann lòt kanmarad yo yo voye yo ale. Pran pasyans tande kouzen. Kouzen pa fè fò. E nan prizon w ye, ou pa lakay ou. E sitou, anvan w antre nan prizon an, Rebecca, asire w gon moun k ap reponn apèl la pou ou lè w antre nan prizon an. Dans le cas contraire, Rebe pitit, ou gen chans pou yo lage w anba a. Lè yo rele, fò gon moun ki pou reponn. Si w konnen moun sa a pa disponib, asire w gon lòt nimewo k pou reponn apèl sa a. Paske anpil moun yo depòte yo, daprè enfòmasyon, se paske yo pa gen adrès kote pou yo te ale kay Tonton Sam. Yo pa ka lage w nan lari a nenpòt jan. Fò w konn kote w prale. Sa trè trè enpòtan. Moun sa yo menm w ap gade la a, se de moun ki te fè yon lòt wout, ki pran bato, ki file la a, ki rantre kay Tonton Sam. Anpil moun antre Ozetazini pa mwayen sa a. M konn anpil moun. Pami yo Plim Sou Ren. Wi. Anpil moun rantre. Anpil, anpil moun. Jonas. Anpil moun antre. Men lontan bagay la te pi fasil, w ap dakò. Nivo sekirite fwontyè amerikèn yo pa t nan nivo sa a. Bagay la kounye a vin, hey, dan sere. Malgre gen kèk moun ki gen chans rantre men l pa fasil. Anvan w riske lavi w, reflechi. Ann tande reprezantan an, li menm ki t ap eksplike poukisa yo depòte moun yo. 102 rapatriye ayisyen rive nan dezyèm vil peyi a jedi 16 septanm 2021 an. Se sèvis gadkot ameriken ki mennen yo tounen nan moman patwouy gadkot yo te dekouvri yo nan wout sou lanmè nan moman 102 rapatriye ayisyen yo t ap eseye kite peyi Dayiti nan kondisyon ilegal. Nan okazyon an, anbasad amerikèn nan Pòtoprens te delege David Steele, yon ajan sèvis lyezon gadkot nan anbasad la pou swiv operasyon rapatriman yo. Nan deklarasyon l nan sèvis kreyòl Lavwadlamerik, David Steele fè konnen Lèzetazini pran tout dispozisyon pou entèdi tout vwayaj klandesten pandan l ankouraje Ayisyen yo pa riske vi yo nan vwayaj klandesten. Jodi a, gad kot ameriken ap rapatriye 102 migran ke yo te kenbe nan lanmè nan yon bato ki pa t gen sekirite e y ap rapatriye yo jodi a nan Kap Ayisyen. Bò kote pa li, direktè rejyonal Ofis Nasyonal Migrasyon an nan nò peyi a, Kerwin Augustin, li anonse ONM ak OIM ap sipòte rapatriye yo jiskaske yo retounen lakay yo nan peyi Dayiti. Nou gen OIM, nou gen ONM, nou gen imigrasyon, nou gen SMPJ ki vin akonpanye pou nou resevwa konpatriyòt sa yo. Nou gen IBES tou paske gen minè nan yo. ONM gen yon akò ak OIM ke yo ba moun yo yon vyadik, yon frè de transpò pou yo tounen nan peyi kote yo soti. N ap siyale, diskou apatriye yo pa chanje. Se kondisyon difisil lavi a nan peyi a ki oblije yo riske vi yo nan vwayaj klandesten. Ou tande reprezantan an di se paske bato a pa t gen sekirite? Ou kwè nan pawòl sa a? Mwen m pa kwè. Non, menm lè bato a te gen sekirite, èske w t ap kite yo antre? Reprezantan sa a pran nou pou makak mesye. Konsa? Rete. Donk, prekosyon pa kapon. Pou jan m renmen nou. M konnen n pase anpil mizè pou n antre. Men pran tout prekosyon kil fo pou ou menm ou pa viktim. Paske gen anpil moun ki viktim nan wout. Gen anpil moun yo maltrete, yo touye nan wout. Moun yo pran paspò yo, gen moun yo vide valiz yo atè, gen moun yo di yo pa genyen, epi lè yo debouye valiz yo, yo jwenn. Yo fè moun sa yo mechanste. Yo, non sèlman yo pran kòb la, yo bat yo. Gen moun tou se jwenn yo pa jwenn, yo pran paspò yo, chire yo, gen pafwa yo pran paspò yo voye nan dlo, gaspiye moun yo, ou konprann? E se konsa yo fè l. Gen plizyè gwoup vòlè, gen plizyè gwoup. Mwen menm sa 3 gwoup m kwaze. Men gen premye gwoup la pa t pran anyen sou mwen. Premye gwoup la mande m, m di m pa genyen, li ban m pase. Se lòt dezyèm gwoup yo, lòt 2 gwoup yo, se yo menm ki fouye nou, fouye tout valiz. Kounye a bous mwen te gon, anfen yon 200, yon 200 epik dola ki te ladan l, bon. Yo pran l. Aprè sa, men m pa t mache avè anpil kòb. Kounye a la, aprè sa, frè mwen. Men gen moun, yo jwenn anpil kòb sou yo. Yo jwenn anpil kòb, yo pran yo. Gen moun nan ki te gentan di pa t genyen, se nan fouye, nan fouye, fouye yo jwenn li, yo bat moun sa yo. Gen moun tou yo tire, se moun k ap fè ridikil. Pa egzanp, gen moun nan ki di l pa genyen, gen moun k ap di k ap fè rèd, yo tire yo. Mwen nan gwoup mwen an, yo pa tire moun non. Yo pa tire moun. Yo bat moun, men yo pa tire moun nan gwoup m te ye a. Men gen gwoup yo tire moun, yo tiye yo, yo tchwe moun yo, tire yo ak bal. Yo di, men se pa wè m wè moun yo. M wè mò wi, men se pa mò yo tire devan m. Ay, m pase nan gwoup mwen an, nou soti sou 5 mò. Men mwen se 4 m wè. Gen yonn se nan yon bra li kwoke anlè, dlo pran l, li kwoke nan yon bra anlè. Apre sa gen lòt 4 sa m wè yo mwen menm, gen 2 ki kouche nan yon tant, yo mouri anndan tant lan. Apre sa gen 2 ki kouche bò lari a, bò wout la, yo ap dechose, yo santi nan wout la. E 4 mò sa yo m te wè. Apre sa, men gen moun ki wè plis, gen moun ki wè mwens. E konsa gen moun ki pa wè menm tou. Ki vle di, gen de pafwa moun nan se raje w ap koupe, gen kote ou koupe raje, moun nan koupe yon lòt kote, li pa soti sou mò, ou konprann? Men gen moun tou ki koupe raje ki soti sou plis mò. Ok. Aktyèlman la, apati de samdi, dimanch la, m sipoze mistik wi la.